E m al fè yon konsta anndan Djakout, sanble ke nèg yo ap minimize Shabba anndan Djakout pou plizyè rezon. Semblerait-il ke yo ap maltrete misye, y ap minimize l, ou konn poukisa? Paske, selon mwen menm wi la, tande byen wi, selon mwen menm, pou wotè misye, paske nan tèt pa misye, pa nèg yo, yo ka panse paske Shabba pa gen yon gwo fizik, misye gen ti ten, yo jwe sou ti ten Shabba a pou yo konprann se yon timoun misye ye. E poutan Shabba pa timoun, Shabba gran. Dezyèm bagay, nèg yo al jwe sou nivo detid Shabba. Paske pafwa lè Shabba ap pale, gen de ti deriv, kòmsi gen de mo ki mal sòti etc. Yo konn fawouche l. Ok, sa vin fè ke yo minimize Shabba pou sa. Pandansetan, pandan m ap di w sa, Shabba pa pale fransè. Men lè Shabba ap fè yon entèvyou avè w, misye jwenn mo. Misye gen ide, misye reflechi, repons ke Shabba bay yo, yo bon. San ke m pa inyore yon nèg tankou Roro, ki pale trè byen tou, Pouchon tou misye degaje l ase byen menm si l pa renmen fè entèvyou. Donk se pou nou di ke youn nan figi anblematik ke Djakout genyen menm se Shabba. Aprè Pouchon, paske Pouchon, jan Pouchon kanpe devan Djakout, li sanse endispansab. Shabba vini touswit man. Shabba tou vini touswit. Se pou m di nou ke Shabba gen enpòtans li anndan Djakout. Donk lè w pran yon sanksyon a dire endetèmine kont yon eleman enpòtan konsa anndan yon ansanm, anndan yon gwoup, monchè m p ap ba w manti, ou ka sisite kolè lakay li. Lè w sisite kolè lakay li, sitou lè l wè y ap fwape l pou yon seri de bagay ke pafwa l mande pou yo respekte l, yo pa dwe, yo pa vle respekte l, se menm bagay yo k ap repete. Gade sa k sot pase la a, nou pran sanksyon kont li. Gen anpil moun ki di fò yo te pran sanksyon kont Polo tou. Non, Polo pa merite sanksyon. Menm jan tou, Shabba pa merite sanksyon. Sa se yon ti bagay ki te pase kòmsi pou ekip Djakout la annik rele mesye yo mete yo chita fè yon reyinyon avè yo, di, Mesye, èske nou konnen sa nou fè a li pa bon? Sa nou fè a li pa bon! Poukisa nou oblije al fè sa? Poukisa n al montre piblik lan ke anndan enstitisyon an gen pwoblèm? Pa bliye m te fè yon analiz konsa lè m t ap pale de Disip. Mizisyen ayisyen gen yon gwo pwoblèm. Nenpòt ti pwoblèm yo genyen antre yo, yo sòti, y al nan mikwo yon jounalis epi yo vide vant yo. M di mesye, lestomak nou glise twòp. E se pa tout kesyon yon jounalis poze nou pou nou reponn. Nou ka di nou p ap reponn. Yo pa met yon zam nan zòrèy nou pou sa, nou ka di nou p ap reponn. Donk m te twouve ke e Shabba e Polo. Bon, Polo te plizoumwen oke paske misye t ap defann djaz li, men Shabba t on ti jan egzajere. Men sa pa t bezwen pou ke yo t al pran yon sanksyon a dire endetèmine. Se kòmsi s on gwo tòchon k t ap brile anndan djakout la. Yo pwofite de sitiyasyon sa pou ke yo pran sanksyon an kont Shabba. Donk m vin twouve ke li pa bon ditou. Enben kite m di w, sanksyon a dire endetèmine sa a ke yo pran kont Shabba a, li pral fè Djakout mal, paske Shabba pral pran yon desizyon. Bon, mwen menm, m pral bay sa a kòm enfòmasyon, paske nou menm nou branche. M pral bay sa a kòm enfòmasyon. Djakout pral pran yon gwo kou. M pa konn ki sa k pral rive pou Shabba tou si l ap pran yon gwo kou ak sa l pral fè a. Men Djakout pral pran yon gwo kou. Pataje live la, pataje live la paske se kounya m pral lage sa m ap lage a. Pa bliye w ap swiv analiz moman an. Nou live sou Facebook an menm tan ke nou live sou YouTube tou sou Gogo TV 9. Lè w sou radyo, ou live sou Facebook, ou live sou YouTube, ou konn kisa w ye? Ou se yon megastar. Epi ki kote w konnen w ye la a, Pòdepè, sou tèt mòn nan, nan tou a? Pataje live la! Bon, men enfòmasyon yo, m pral lage sa la. Madam, mesye, Shabba, Djakout number one, gen 98 pousan chans pou l pa retounen nan Djakout ankò. E Shabba deja à la recherche de musiciens pou l bay nesans a yon nouvèl fòmasyon mizikal nan biznis lan. Men nou. Men nou. Madam, mesye, m ap redi nou sa ankò. Shabba, semblerait-il, pran desizyon, paske m bay li sou tout rezèv, selon yon sous trè kredib, Shabba pa sou tounen nan Djakout Number One ankò, msye pral fè djaz li e Shabba ap chèche mizisyen. E li pwobab pou djaz Shabba pral fè a li gen 2 chantè. Men enfòmasyon yo! W ap koute Show Gogo a en direct de la ville de Port-de-Paix. Pataje, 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 pataje! Nou a 500. Pataje, pataje, pataje! Nou live sou Facebook, nou live an menm tan sou YouTube. Lè w live sou Facebook, ou live sou YouTube an menm tan. Epi w sou radyo, kisa w ye? Megastar! Men ni wi, bon, sa yo ka kenbe m an 2020 an la? O dyab! Èske nou gen sa kòm enfòmasyon, madam, mesye? Shabba gon djaz ke li ta swete fè, li prevwa fè nan makèt la. Djaz la ta sipoze gen 2 chantè devan l e misye ap vize jèn chantè. Ok, misye ap vize jèn chantè e a 98 pousan, a 98 pousan, Shabba pap tounen nan djakout. Ou konn poukisa m kite 2 pousan an? Se paske Shabba avèk ekip djakout la, nèg yo gon long istwa ansanm, anpil eksperyans ansanm. Sa ka toujou rive a la dènyè minit, selon responsab yo, gon gwo chita, yon gwo omble ki fèt antre Shabba avèk Djakout, ki vin fè ke Shabba retounen sou desizyon l. Men, s on bagay ki prèske nètman difisil pou ke Shabba tounen sou desizyon sa a. Shabba pral fè djaz li, Shabba pa pran sanksyon a dire endetèmine sa ke Djakout ba li a, Shabba à la recherche de musiciens, madam, mesye, pou l fè djaz pa l. Èske Shabba pral fè apèl a Steve Khe? Nou pa konnen. Men sèl sa m konnen, Shabba trè enterese a jèn chantè. Shabba trè enterese a jèn chantè. Men Shabba, kite m di w, si w bezwen chantè brother, ou wè la nan Pòdepè, nan Nòdwès, m chaje chantè. M gon chantè k rele Yaki, m ta pwopoze w li brother. M gon chantè ki rele Sean John, bon 18. M ta pwopoze w li brother. Si w gen youn nan nèg sa yo avèk Steve Khe nan djaz ou a brother m, m pap ba w manti, w ap gen djaz. W ap gen chantè. Men enfòmasyon yo. A pa sou tèt mòn nan nou di m ye. A pa nan tou an m ye. Men bagay, men bagay, men bagay, men bagay!